Tout moun, jodi a nou prezan nan Jalendò 2, yon fason pou nou kapab vin fè w viv yon bèl pwojè dirigasyon nou kapab di k ap fèt nan zòn sa a. E fòk mwen di nou, se yon bèl pwojè, nou kapab gade bandwòl la ansanm avè m, m pa menm bezwen li l, piske li gentan esplike tout sa ki genyen nan pwojè sa a, e kiyès ki finanse l, kiyès ki egzekite l. Men, touswit, nou p ap pèdi tan, nou pral fè yon ti antre nan espas la, yon fason pou nou kapab fè w viv e kòman sa ye o nivo pwojè dirigasyon sa a, ki se yon pwojè ki pral pèmèt ke peyizan yo kontinye plante plis pwodui nan plèn nan. E nou kapab swiv ansanm avè m la a, ke pwojè sa a nou kapab di ki gentan sanse prèske fini pou jan n ap gade la a. Mennen se yon bèl pwojè, nou kapab di se youn nan pwojè ki pral ede peyizan yo, nou kapab di, piske nou konnen pi gwo pwoblèm ke peyizan yo genyen, se pwoblèm dlo. Men m panse gras ak pwojè sa a, ke ap gen plis posiblite pou moun yo kontinye plante nan zòn sa a. Yo di m se zòn Jalendò 2. Men ni, nou kapab swiv ansanm avè m la. Se yon bèl pwojè, ki bèl travay sa, mesye. Bèl travay sa, mesye. Se jan de travay sa yo ki pou fèt nan peyi a. Piske nou konnen pa gen devlòpman san agrikilti. Pa gen okenn peyi dan lemonn ki ka devlope san agrikilti. Sa vle di ak kesyon agrikilti, depi nou kontinye plante, nou panse gen anpil bagay ke nou ka fè. E jan ke m toujou di l, nou konnen pi gwo pwoblèm ke peyizan ap konfwonte se pwoblèm dlo. Paske nou kapab wè travay ki gentan fèt o nivo plèn ba Maribawou e atravè kanal irigasyon rivyè Masak la. E sa montre nou a klè ke si peyizan yo jwenn dlo, ke gen anpil bagay ke yo ka fè. Men fòk mwen di nou, se pa sèlman sou rivyè Masak la ki gen pwojè k ap fèt, men se atravè peyi Dayiti gen divès pwojè k ap fèt, menm jan nou kapab gade pwojè sa a ki egzekite pa APAPAM, nou kapab di ki finanse pa USAID tou, li menm li fèt nan zòn Jalendò, zòn Ziwo. Aprè ou fin kite Konprèt la, nou kapab di se youn nan opòtinite ke peyizan yo twouve yon fason pou yo kapab kontinye plante, kontinye plante mayi, kontinye plante diri, e kontinye plante pra, divès pwodui. M kapab di, pou mwen menm, ke m kapab di ke van devlòpman li menm li sanse kòmanse ap soufle, sitou o nivo nòdès peyi a. Piske nou gade tout gwo pwojè, pwojè yo, de diyite yo, yo menm yo kòmanse nan Nòdès, sa vle di nou kapab di revolisyon agrikòl la, li menm li kòmanse nan Nòdès peyi a, e tout moun kapab konstate l atravè kanal dirigasyon nou kapab di, e ki te fè anpil pale de li, e nou kapab di atravè lemonn, piske se pa sèlman Ayiti, e koze a li menm ki te rive trè trè lwen. Men nou kapab di se pa sèlman kanal sa a ki sanse ap fèt, gen kanal k ap fèt nan Malfeti, nan Tòbèk, elatriye. E menm jan tou, nou kapab remake ke pwojè sa a, li menm ki sanse kòm yon bèl pwojè, e k ap pral itil kominote ayisyèn. Ann fè yon ti avanse tou piti yon fason pou nou kapab fè w viv. Se travay k ap fèt nan la, nou kapab gade sa. Sa se kanal. Sa se kanal. Se kanal, e nou kapab gade gen divès plantasyon ki fèt nan zòn sa. Nou kapab di se atravè rivyè Djasa ki alimante kanal segondè sa yo ke n ap gade la. Se nou konnen pou awozaj la fèt, fò ke gen sa, gen konstriksyon de kanal segondè, nou kapab di, ki fèt. Ebyen, nou kapab di, nan zòn sa ki se Jaden Dò 2, jan ke yo di nou, gen anpil travay ki kòmanse fèt, piske pwoblèm nan se te pwoblèm dlo. Men gras a rivyè Djasa e gras a pwojè konprèt sa nou kapab di ki fèt, e sa gen kèlke ane, men se te Agro Action Allemagne ki te egzekite pwojè sa. Nou kapab di peyizan yo plizoumwen kapab jwenn dlo pou yo kontinye fè jaden. Vwala, nou kapab gade sa se pepinyè ke moun yo kòmanse fè. Sa vle di, moun yo kòmanse jwenn dlo, epi moun yo kòmanse fè pepinyè pou yo kapab plante yon fason pou nou kapab jwenn sa ke yo rele endepandans agrikòl nou. Piske nou konnen kesyon manje a li menm, li se yon defi pou pèp ayisyen an, e se sa ki fè majorite peyi atravè lemond pa respekte nou, piske depi, ou konnen, depi timoun nan pa ka manje, dèfwa m pa vle di sa rann li visye non, men dèfwa sa konn rann ke moun k ap lonje lamen ba li a, li menm li mal gade l, e prèv la li menm li vrèman gran, nou kapab gade kòman la Repiblik Dominikèn toujou ap matirize pèp ayisyen an nan ale al chèche ti grenn fig, ti grenn bannann, nou kapab di dèfwa ki pa menm de bòn kalite, paske nou, sa pa yon nouvèl pou pèsòn, e tout moun kapab konstate la Repiblik Dominikèn toujou, se lè yo fin fè tri nan fig bannann yo, e yo pran sa pati ki bon yo, yo voye vann nan lòt peyi, epi sa ke yo rele rejè a, e konsa anpil moun rele l, se pou Ayisyen konsome. E nou kapab gade menm o nivo betay yo, lè yo tiye bèf tou sa, w ap gade tèt bèf yo, tout vye bouden yo, yo toujou rezève yo pou Ayisyen. Sa vle di, se yon pèp k ap soufri lontan, men n panse ke si n met tèt ansanm, e si n met men ansanm, e si n kontinye fè kanal, si n kontinye envesti nan agrikilti, piske jan ke m sot di l talè a, pa gen devlòpman san agrikilti, m panse gen anpil bagay ki kapab fèt, e m panse e tou ensekirite sa ke n gen la, kote n gen Ti Lapli, nou gen Izo, n gen Babekyou, nou gen Iska, nou gen Lanmò 100 Jou, e tan dot lòt bandi nan peyi a, m panse e sa li menm l ap sispann, paske dèfwa lè politisyen yo, piske nou konnen se anpil jèn ki ame atravè peyi a, se yon seri de politisyen nan peyi a, nou kapab di, ki ame yo, men yo itilize feblès jèn yo nan geto a, piske le pli souvan, jèn yo toujou twouve yo an difikilte pou yo kapab jwenn yon bagay pou yo met nan vant yo, e yo toujou pa ka ale lekòl, e paske paran yo pa gen mwayen, ebyen nou jwenn de politisyen kowonpi, de politisyen san vègòy ki toujou itilize feblès, dizon, jèn yo nan geto yo pou yo kapab ame yo, epi sa ka pral bay nou yon ensekirite jeneralize kote pèsòn pa ka evakye ak nan aktivite yo atravè peyi a. M panse li pa gen lòt fason ke n kapab konbat sa, e tiye Izo kounye a la, demen si Dye vle pral gen yon lòt ki pran larelèv si ke n pa envesti, paske ap toujou gen menm grangou a, ap toujou gen menm grangou a, ebyen si toujou gen menm grangou a, m panse y ap toujou ka kontinye ofri jèn yo zam. y ap toujou ofri jèn yo zam, sa vle di ensekirite a li menm l ap kontinye ale de mal an pire. Pa bliye, nou sou JJ Promo Haiti, ou menm ki pral gade videyo sa, ou kapab pataje pou nou, like, kòmante. Pa bliye, plis ou pataje videyo nou yo, se plis ou ankouraje dyaspora a kontinye sipòte seri travay k ap fèt atravè peyi a, e se plis ou kontinye ankouraje nou, nou menm kòm jèn nan medya an liy yo pou nou kontinye vann de bon imaj, piske nou pa ka vann imaj Izo, imaj moun k ap boule nan dife, e sèlman vye imaj sal nou kapab di, e kote moun ap jete fatra, men e fòk nou kòmanse vann de bon imaj pou peyi nou. Konsa, n ap ankouraje dyaspora a kontinye antre e vin vizite peyi a, e n ap kontinye ankouraje dyaspora yo envesti atravè seri travay sa yo nou kapab di k ap fèt nan peyi Dayiti. Tout sa se travay la ke n ap montre w la a. Ni anpil pano. Anpil, anpil pano. Anpil pano, mwen kapab di. Se yon bèl travay. E se travay sa, ok, pèp ayisyen an li menm yo bezwen. Piske pi gwo pwoblèm nou nan peyi a, se pwoblèm manje. Lè nou kapab gade, tout sa yo se kanal segondè ki pase. Wè li, nan tou de bò yo se jaden. Nan tou de bò yo se jaden. A vle di nou kapab di, gras a pwojè sa a, ke Agro Action Allemagne li menm, li reyalize, epi tou, pwojè sa a ke nou wè e k ap fèt la a, se yon pwojè irigasyon ki fèt a sistèm solè, nou kapab di, e peyizan yo pral kòmanse ka jwenn yon mizèt, e peyizan yo pral kòmanse ka voye timoun yo lekòl, m panse, e chomaj la li menm, l a sispann nan peyi a, ebyen, konsa n a gen endepandans agrikòl ke n ap pwomne a. Zanmi entènot. Tout bò sa yo la, sa yo se jaden. Sa yo se jaden. Sa yo se jaden. Zanmi, ann kontinye ankouraje travay sa a, e pa bliye, e pa gen lòt fason ou kapab sipòte nou, se lè ou pataje videyo nou yo, pataje, ou like, ou kòmante, ou abone. Si le fo menm, ou kapab toujou pase sipòte chanèl sa a atravè Super Chat. Ou kapab sipòte nou atravè Super Chat. Ou menm tou ki vle antre an kontak avè nou, ou kapab toujou fè l, paske a chak videyo ke nou lage, nou toujou poste nimewo nou yo. E jan ke nou gentan gen plizyè moun ki fè pati de VIP a. E ou menm ki vle fè pati VIP platfòm sa a, ou kapab toujou ekri nou atravè WhatsApp. Nou pa bezwen bay nimewo a. Nou pa bezwen bay nimewo a. E jan ke majorite dyaspora gentan fè l deja. E m panse ou menm ki pral gade videyo a, nou pa bezwen bay nimewo a, ou ka toujou ekri nou e di nou kisa ou panse. Epi tou, si w vle fè fanmi platfòm sa a tou, ou kapab kite yon mesaj pou nou, konsa nou ka toujou rete an kontak ansanm avè l. Jan ke m di a, m p ap bay nimewo a an dirèk, piske nimewo a li menm li toujou afiche sou chak videyo ke nou lage. E se si n gentan gen plizyè moun ki ekri nou e gentan gen plizyè moun ki fè pati fanmi sa a. Ou menm ki vle fè pati fanmi sa a, ou ka toujou ekri nou atravè WhatsApp. Yo, lè machin nan vini, machin nan Lè machin nan vini, ou moute machin nan pou al travay. Non, monchè. Ou moute machin nan. N ap kontinye, n ap kontinye ak videyo sa a. Toujou pou nou kapab fè w viv kòman sa ye nan espas sa a, men ni. A, se kanal segondè. Se anpil kanal, anpil kanal. Fòk mwen di nou, jan gen anpil moun panse pa gen anyen ki fèt nan peyi a. Gen anpil travay ki fèt nan peyi a, wi. Petèt, gen dwa pa gen jounalis ki pou vann e seri travay. Sa se yon ti fig peyi. Gen dwa pa gen jounalis ki pou vann e seri travay pozitif ki fèt la. Le pi souvan, gen nan konfrè jounalis yo konn chwazi e politize ba yo, sa vle di, yo pa chwazi e vann imaj e travay, seri travay pozitif ki fèt nan peyi a. Sa fè anpil moun ap di pa gen anyen ki fèt. Men gen kèk bèl travay ki fèt tou. E sa fè nou menm, nou dekrete lapèmanans pou n kontinye fè w viv e travay pozitif k ap fèt atravè peyi a, sitou e atravè diferan plèn ki genyen, sitou nan depatman Nòdès peyi Dayiti. Vwala, medam, mesye, mwen panse se te plis ke yon plezi pou m te ansanm avèk nou jodi a, pou m te kapab pote videyo sa bay nou. M panse n ap rejwenn mwen pou yon lòt videyo. Bye bye tout moun, mwen renmen nou, a la pwochèn.